E jodi a, nou jwenn dè enfòmasyon ki plis ou mwen klè an tèm de avni pwogram nan. Ki kote nou ye kounye a e ki kote nou prale. Yo pibliye moun sa yo, espesyalman jij ke yo te jwenn ki pou reprezante 20 eta yo ki ale kont pwogram nan. Jodi a, yo gen ofisyèlman yon sòt de schedule, horaire des événements, ki pral pase nan mwa de mas la. Donk, se yon fason pou ke yo kapab rive avèk bi yo. Paske nou konnen bi iltim yo, se kanpe pwogram nan. Bi iltim yo, se di ke pwogram nan pa legal, yon fason pou ke yo pa kite moun yo rantre. Donk, yo ban nou schedule la, le 17 mas k ap vin la, nou genyen defandan, sa vle di ke moun k ap defann pwogram nan, yo gen pou yo prezante sa k rele administration record. Sa vle di ke fò y al prezante dokiman pou yo montre ke, yes, pwogram nan gen sans, li fè sans, e ke yo te swiv tout sa ke yo te mande pou yo fè. So, le 17 mas, se sa k pral fèt. Le 24 mas, yo pral file sa yo rele administration record la. Sa vle di ke yo pral pran tout dokiman yo, yo pral devan jij lan pou yo prezante yo, yo pral fè sa k rele yon filing. Se yon fason pou kapab prezante l. Men dat ki yon ti jan plis fè nou afole an, se le 31 mas. 31 mas, se lè sa a, pati sa yo pral ansanm rankontre devan jij lan, e se lè sa a, moun ki kont pwogram yo, yo pral mande pou yo mete sa k rele yon preliminary injunction, sa, yon enjonksyon preliminè. Sa vle di kisa? Si yo rive fè ka a pase, sètadi ke yo rive fè ke jij lan konvenki ke pwogram nan tèlman mal, li koze anpil tò, li koze anpil domaj a administrasyon, a gouvènman ameriken an, si yo rive fè pwen make, kounye a, sa k pral pase, jij lan prale mete sa k rele yon enjonksyon preliminè. E ankò, mwen di w se si, oke, pa gen anyen ki di se sa, yo di se si. Enjonksyon preliminè la vle di kisa? Yo pral mete yon stop tanporè sou pwogram nan jiska nouvèl òd, jiskaske gen yon desizyon ki pran devan jij pou pèmèt ke yo konnen si wi ou non gen posibilite pou pwogram nan kontinye oubyen pou pwogram nan kanpe. Mwen vle di w rete kalm, paske nou pa vle w afole. Lè nou pale avèk tout gwo otorite ki nan administrasyon Biden nan, yo di ke yo prè, yo gen tout zouti posib e imajinab pou yo kontrekare yon enjonksyon preliminè. Yo kwè ke yo a menm pou yo batay pou ke pwogram nan pa kanpe. Again, pa bliye, nan peyi pa bò isi se yon peyi de lwa. E lè se yon peyi de lwa, se kiyès ki genyen agiman versus kiyès ki pou oubyen kont yon mouvman. Sèl sa ki ban nou enkyetid, se paske jij lan deja se yon jij ki kont pwogram nan. Se sa k fè lè se devan jij sa w prale, jij lan deja genyen tout predispozisyon pou l stop pwogram nan. Sepandan ankò, administrasyon Biden nan di yo menm yo prè, yo gen tout eleman pou yo montre ke pwogram nan legal e ke pwogram nan pa kanpe. So, rezon ke nou ba ou timeline sa, kòm mwen di w, 17 mas, gen yon premye etap, 24 mas, dezyèm etap, e se 31 mas ki pral genyen gwo gwo jou sa ke nou ta rele jou J, pou yo konnen èske y ap mete yon stop pwovizwa. Se sa k rele enjonksyon preliminè la, se kòm di yo mande pou pwogram nan fè yon ti kanpe de manyè pwovizwa ann atandan ke gen yon desizyon ki pran. Sèl bagay ki genyen pa bò isit, se ke depi se nan desizyon legal, w ap pran pakou legal, se de bagay ki pran anpil tan. Ok? So, si w pran pwogram DACA, pa egzanp, ki jiskaprezan, e pwogram DACA gen prè de, depi sou prezidan Obama. Obama, genyen yon enjonksyon sou pwogram nan depi 2000, kilè prezidan Obama te sou prezidan? Depi 2000, Monte 2008. 2008. Sa vle di ke kes sa la depi 2008 jiska mentnan. Sa vle di ke poko gen anyen ki chanje. Sa vle di kisa? Sa vle di ke bagay sa yo gen tandans yo pran anpil tan. So, rezon ki fè ke nou vle ba w dat sa yo, se pou ou menm espesyalman ki Ozetazini, ki gen mwayen pou ke ou ranpli yon aplikasyon pou yon moun pou sponsorize l, ki ap trennen pye w, k ap di w e si, e si, e si, epi ki pa janm fè l. So, jodi a, premye kri ke nou voye ba ou, e se kri sa ke tout lòt advocate yo k ap batay pou pwogram nan rete an, se kri sa. Ou menm ki la, ou menm ki gen mwayen pou aplike pou yon moun, jodi a menm, pandan w ap swiv emisyon sa, pandan w ap swiv kèlkeswa sou domèn ke w ap, nan social media ke w ap swiv li, pandan w ap swiv lan, tou ale pou mwen devan computer a, kòmanse al nan myuscis.gov, kòmanse ranpli aplikasyon an. Pou ki rezon? Paske jan pwogram nan fèt la jiska mentnan, n ap batay pou nou genyen klarifikasyon sou pwosès la. Jodi a, nou te gen prè de 9 moun ki la. Nan 9 moun ki la a, nou jwenn de moun ki di w ke li pran kèlke zè pou aplikasyon yo a apwouve. Pandansetan, Nan tout, nan kominote a, nou ap resevwa email chak jou, gen de moun ki mete l depi an janvye, yo poko janm tande. Ankò yon fwa, lè w mete aplikasyon an, nan pa okenn garanti ki fè ke y ap reponn ou. Men, nou wè pattern nan, gen de moun ke yo reponn trè rapid. So, you never know, lè ke w pa mete aplikasyon w lan, si yo p ap reponn nan menm jou an, oubyen nan de twa jou, oubyen nan kèlke jou. So, aktyèlman la, jodi a se pratikman dènye jou nan mwa fevriye a, pa vre, dènye jou, right? Dènye jou nan mwa fevriye a. Sa vle di ke demen se premye mas. So, nou gen 30 jou sèlman devan nou, si n ap mete yon aplikasyon, an atandan, jiska enfòmasyon kontrè, pou ke nou.